lage yo nan batay sa a. Newton Saint Juste, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou a tout oditè Caraïbes FM k ap koute emisyon sa maten an. N ap salye tou direksyon radyo a e mèsi une fois de plus pour cette opportunité qui nous est donnée pou nou kapab eksplike a popilasyon an e sa k ap pase nan yon dosye ki konsène tout Ayisyen paske il s'agit des taxes de nos compatriotes, de nos taxes ki dilapide, ki gaspiye, ki menm vòlè, entre guillemets, nan kondisyon ke nou konnen. Konvokasyon yon ansanm de moun ki fè pati de konsèy administrasyon konpayi an e jan n di l lan de ansyen minis. E se la nou ye jiska prezan nan dosye sa a nan kad de aksyon ke nou menm nou entante. Genyen plizyè aksyon ki fèt nan dosye sa a. Pa egzanp, gen aksyon ki fèt nan tribinal komèsyal. Men nan envitasyon pale yo, se le parquet de Port-au-Prince ki nan kad analiz dosye a, ou petèt pou yo gen plis enfòmasyon, m pa konnen kisa yo genyen kòm eleman e kisa yo genyen kòm entansyon, ebyen ki envite les parties pou yo vin devan l le 21 novanm k ap vin la, ebyen, e nous autres, des cabinets Févry, Joassaint Ephésien e Canton Lévy Brunos ke nou ap dirije, nous serons présents. A, donk, sa vle di se pral gen konfwontasyon? Kòman? Pral gen konfwontasyon nan jou sa a? Bon, sètènman, e an tèm d'explication, paske le parquet n'est pas un tribunal, donk se pa konfwontasyon a pwoprèman pale, e se eksplikasyon ke nou pral founi davantaj e akote de plent ke nou genyen, e lòt pati yo tou pral founi eksplikasyon sou sirfaktirasyon sa de plis ke 123 milyon dola ameriken ke Sogener ta va fè Leta ayisyen peye de 2007 a 2015. Rapò a fini an 2015, donk lajistis pral genyen posibilite e dans les jours qui viennent pou ale au-delà de 2015, paske de 2015 a jodi a, nou pa konnen konbyen milyon dola ke yo faktire Leta indûment, sètadi ke yo sirfaktire l. Donk, Sirfaktirasyon, kòman sa fèt? Kòman yo pwosede? Bon, an prensip, nan seksyon plent pakè Pòtoprens lan, e dèfwa, lè gen altèkasyon ant de moun, gon sibstiti oubyen komisè a tande yo epi l wè ki wout pou l fè avèk dosye a. Dèfwa tou, depandamman de anplè dosye a, yo fè vini yon jij de pè pou vèbalize, pou pran nòt de tout sa ki ap di, e sitou moun ke yo depoze plent kont yo a, e pou pakè a li menm li pran la desizyon ke lalwa di l pou l pran nan dosye a. Non, non, m pa pale w, wi, e sirfaktirasyon nou pale a la, ki vin monte a 123 milyon dola, kouman sa fèt? Kouman, selon nou, konpayi an pwosede pou fè lajan sa? Selon nou, se pa selon nou, mwen menm mwen pa konnen anyen nan elektrisite, m pa yon ekspè. Leta ayisyen an 2015 te mete yon komisyon kanpe pou t al etidye kòman pou yo renegosye kontra yo. Donk, yo te chita avèk tout firm k ap vann Leta kouran, nou vle pale de ITRAK, nou pale de E-Power, epi de Sogener. Men nan etid komisyon ap fè, yo remake ke, pa egzanp, genyen kote pou yo te faktire Leta o mazout, paske mazout la pi bon mache. Ebyen, dyezèl la se 2 fwa pri mazout la, ebyen yo faktire kareman Leta o dyezèl. Pa egzanp, se plis ke 12 milyon dola nan sans sa ki fèt, ke yo faktire Leta sou 8 an. E genyen de gwoup ki apateni a Leta ayisyen, a l'EDH, e yo pa t sipoze faktire Leta sou yo, ebyen, yo faktire yo. Nou pran egzanp sa, Sogener genyen 3 gwoup, yo pale de Varreux 1, Varreux 2 e Varreux 3. Men sou Varreux 3 a, genyen yon lajan yo pa t dwe faktire Leta sou li. Ebyen, yo faktire Leta pou plizyè milyon dola. Sètadi ke se de gwoup ki pa pwodui kouran veritableman, ki vini, ki an bakòp, si gon pàn, si gon sèvis, donk yo faktire Leta sou li. Men gen lòt bagay ankò. Pa egzanp, Sogener achte oubyen Leta vann li entran tèlke dyezèl, tèlke mazout, yo vann yo li avèk franchiz. Sètadi ke yo pa achte l a menm pri ke nou menm kòm sitwayen, e ke lòt moun ki ap vann sou mache a, ke lòt konpayi gazolin oubyen gaz yo. Epi, yo pran l, y al vann li sou mache nasyonal la. Men gen yon lòt bagay ki ta pi grav ankò. M wè nou pale de, pa egzanp, envitasyon ke pakè a fè. Men m wè pakè a fè yon lòt akt, sa montre ke pakè a kòmanse konprann dosye a lè yo ekri BRH, yo ekri ministè finans pou yo wè tout lajan ke Sogener resevwa de 2006 a jodi a. Sa k ta va pase, se ke gen de fwa, oubyen lè Leta ap vini kòm garan pou EDH, lè EDH pa kapab peye, pa egzanp, aprè 15 jou, gon fakti k vini, EDH pa kapab peye, gen yon lèt de kredi ke Sogener gen nan men l, li al nan BRH, e BRH pa gen lòt bagay pou l fè, se pou l peye. Men mentenan, selon enfòmasyon n ta va genyen, gen de fwa, malgre ke yo reyalize lèt de kredi a, epi gen yon kòb yo touche tou nan menm peryòd la, nan menm mwa, yo touche tou nan men ministè finans. Sa ta vle di ke fòk gen eksplikasyon ki bay sou sa. Èske sa yo touche nan ministè finans lan, se yon aryere li ye, men nan menm peryòd la, pou menm bòdwo, pou menm fakti a, gen de kòb, gen diplikasyon, gen de kòb ke Sogener ta va resevwa. E sa vle di ke se yon bagay ki eksesivman grav. E nou wè, pa egzanp, ke konpayi Sogener mande negosyasyon a Leta ayisyen. M panse ke c'est une bonne chose, paske nouzòt, nou pou negosyasyon, ke bagay sa ka fini nan enterè peyi a dabò, men fò nou di negosyasyon sou kisa? E ou konn sa tou, Guerrier Dieuseul, negosyasyon an ap fè bagay la vin pi vit pou nou menm tou kòm avoka pou nou kapab jwenn onorè nou. Men menm si sa te kapab fèt demen maten, nou pa t ap gen pwoblèm. Men sepandan, fò nou di negosyasyon sou kisa? Negosyasyon sou kontra, negosyasyon sou dèt ke yo genyen, youn pou lòt. Men kesyon koripsyon, kesyon abi de konfyans, kesyon anrichisman ilisit, kesyon asosyasyon de malfetè, paske nan dosye sa a, li gen yon aspè sivil, li gen yon aspè penal. Aspè sivil la, ou ka toujou negosye l. Men aspè penal la, Leta ayisyen pa kapab pran sou responsabilite l pou yon moun ta fè koripsyon, epi l vin chita nan yon kwen avè l, li di l ap bay kòb, epi pou l aksepte l. Fòk gon egzanp ki trase. Donk, dayè, aksyon penal la li menm, li pa pou Leta, li pa pou pyès moun. Il est de principe que l'action pénale est indisponible. Ou pa kapab negosye l. Sètadi ke, une fois que pakè a mete aksyon piblik an mouvman kont moun ki genyen plent kont yo e kont lòt konplis ke yo genyen, paske nou gen konviksyon ke sa se yon krim ki fèt au plus haut niveau de l'État pandan tout peryòd sa yo. Donk, tout moun ki ta va patisipe a on tit a ou a on lòt, ki ta resevwa podven pou te pèmèt ke Sogener genyen kontra, e pou te pèmèt ke Leta fèmen zye l sou kontwòl ke l te dwe opere, ebyen, fòk moun sa yo, yo pouswiv yo. E m ta renmen ke popilasyon an, li konprann yon bagay. Se ke fò nou fè yon diferans ant Sogener ki se yon antrepriz ki ap founi kouran e lòt aktivite ankò, epi yon kès nwa. Bon, Sogener ki se yon kès nwa, kote ke pandan yon peryòd, ebyen, pouvwa politik la te itilize l pou l pran lajan peyi a. Men gen yon lòt Sogener ankò ki te yon pati politik. Pati politik sa a, selon enfòmasyon n genyen, pa egzanp, pandan tout manda prezidan Preval la, se nan lokal Sogener, te gen anpil minis ki te gen biwo yo, tèlke minis planifikasyon, travo piblik, direktè EDH, yo toujou la, olye yo te nan biwo yo, se la pou yo vin rann kont de kisa y ap regle. Donk, tout bagay sa yo, yo dwe klarifye. E dayè, nou te di sa depi an 2010, lòske n te denonse, lòske n te denonse yon rezolisyon ke prezidan Preval te pran an Konsèy dè Minis pou l te pran 163 milyon dola ameriken lajan Petwo-Karibe pou l t al fè kanpay inite. E pami 163 milyon dola ameriken sa yo, nou gen enfòmasyon ke gen 40 milyon sèlman ki t al nan men de moun nan Sogener pou yo te fè kanpay inite. Donk, Se yon dosye ki genyen anpil wout ke l kapab fè, gon pakèt moun ke l kapab rive sou yo. Maintenant, ce que nous souhaitons, ce que nous voulons, c'est que dwa tout moun kapab respekte. Sa nou vle, se ke gon pwosè ki ekitab. Sa nou vle, se ke gon pwosè de kalite, paske yon manman dosye konsa, li kapab sèvi de egzanp nan lit k ap fèt kont koripsyon nan peyi a, d'autant plus que ce dossier est lié, est intimement lié au dossier Petro-Caribe, paske nan akò ke Leta te genyen avèk Sogener, se pa sèlman kouran ki te genyen, gen gaz Petro-Caribe, men gen mazout tou, e nou konnen gen de moun ki nan Sogener, ki nan kesyon travo piblik, donk n ap pale de asfalt tou, dizon, asfalt pou fè wout. Tou sa yo antre nan dosye a, gen detounman kouran, alò, dyezèl, detounman gaz ki fèt, olye yo itilize yo pou bay kouran, y al vann yo sou mache nasyonal avèk franchiz sou yo. Donk, gen yon pakèt eleman nan dosye sa a ki merite pou lajistis fè limyè sou li. Sa pa kapab gen negosyasyon sou li. Sa m di a, se pa sa m swete non. Se pa sa Leta ayisyen sa va swete non, se sa lalwa di. Aksyon penal la, ou pa kapab negosye l. Donk se plent ki Leta ayisyen depoze oubyen se pakè ki sezi? Se sou plent ke nou te depoze le 8 novanm dènye e ke pakè li menm, nan kad enfòmasyon l ap chèche, m wè yo al nan BRH, yo ekri ministè finans, yo ekri pati yo pou yo prezante yo le 21. E donk, jan m di w la, nouzòt, se prepare n ap prepare nou pou nou bay plis eksplikasyon avèk komisè gouvènman pou konn ki meyè wout pou l fè. Dotan pli ke, e m ta renmen n konprann sa, dosye sa, li gen yon volè ki kapab mennen nou menm sou blanchiman dajan. Paske si yo detèmine ke lajan ke moun sa yo te pran, yo konstwi kay avè l, yo tranzite l nan lòt peyi pou al regle lòt bagay, ce sont des actes de blanchiment. Se sa k fè nou kapab anonse w ke, pa egzanp, Mèt Wilson Canton kite peyi a yè, sètènman se yon vwayaj pèsonèl l ap fè, men l ap pwofite rankontre avèk dè kòlèg avoka lòt bò a, Ozetazini, e dè lòt moun ki espesyalize nan kesyon ankèt pou n kapab al gade kont moun sa yo nan peryòd sa a, ki tranzaksyon ki te fèt, paske dosye sa a, li esansyèlman gen rapò ak krim finansye. Sa vle di ke fò Leta kòmanse wè, fò lajistis kòmanse wè, idantifye byen moun sa yo pou kapab sezi yo, pou kapab garanti lajan kontribyab ayisyen, lajan sitwayen ayisyen ke yo fè wout kwochi avè l pandan ke se kouran yo te dwe founi ak popilasyon. Dakò. E, bon, mwen gade la. Toutalè, ou pale m de tribinal komèsyal. Nou gon aksyon ke nou tante nan nivo sa a. Ki sa l ye? Wi, paske, jan n di la, Sogener gon lèt de kredi nan men l. E sètadi ke lòske EDH li defayan, lè nèg yo t ap fè kontra yo a, yo pran tout mezi pou yo te kapab pwoteje enterè yo, men pa pwoteje enterè popilasyon an. Ebyen, lèt de kredi sa a, ebyen, nou denonse l, e mentnan fòk ke tribinal komèsyal kapab konfime l pou nou. Donk, nou gen randevou tou nan tribinal komèsyal avèk Sogener pou al plede sou lèt de kredi a, sou denonsyasyon lèt de kredi a ke nou te fè. Sètadi ke Leta ayisyen pa gen pou peye lajan sa a jiska nouvèl òd, jiskaske limyè fèt sou sa, jiskaske ka de sifaktirasyon yo, yo etabli yo, paske j'ai écouté avec plaisir mon ami et confrère ki t ap di ke, pa egzanp, Leta ayisyen gen 15 jou pou l te konteste tout bòdwo yo voye ba li. Yon fwa ke l pa t konteste yo, sa vle di ke tout bagay byen pase. Se sa atik 10 e swivan kontra a di. Men sepandan, se yon kontra ki chita sou bòn fwa dè de pati. Leta ayisyen gen pou konteste bòdwo ki gen erè ladan l. Pa egzanp, si nan kontè ke Sogener gen yo gen yon erè ki glise, epi li fè peye an plis, men li te gen dwa an mwens tou. N ap mande poukisa yo pa janm an mwens, yo toujou an plis. Men non, fò nou fè diferans ant erè e fwod karakterize. Lè w gen yon machin ki monte pou fè fwod, E lè w gen yon machin ki monte pou fè sifaktirasyon, ebyen la, ou pa nan kad kontra ankò. Se yon enfraksyon ke w komèt paske la sifaktirasyon se yon ak de koripsyon li ye. Ebyen, wout pou fè a, se pa wout negosyasyon, se pa wout kontestasyon bòdwo, se wout tribinal, se wout pou sezi les juridictions répressives du pays. Dakò, n ap pral fini wi la, men m sonje m te poze w kesyon sa deja e ou te di m se dosye yo soumèt nou ke n ap travay sou yo, paske gen yon sitwayen ki di la, e poukisa nou pa chofe konsa nan dosye Petro Caribe a? A, malerezman, petèt sitwayen an, asireman, lè l fin tande m la, l ap konprann. Men dosye sa a, li menm, li lye avèk Petro Caribe a, e fò n di ke dosye Petro Caribe a, jodi a, l devan jij denstriksyon. Jodi a, dosye a devan lajistis. E se pa sèlman dosye sa k genyen, pa egzanp, dosye n ap travay seryezman sou li la, se Lona. E an nou pran yon egzanp, Guerrier, Lona, li fèt pou ouvriye yo, li fèt pou pansyonè yo. Gen de moun la k pansyonè la Lona, yo gen 70 an, 75 an, 80 an, y ap touche mwens ke 1500 goud pa jou, pa mwa, eskize m, ki pa kapab fè anyen pou yo. Mentnan, lajan Lona pral jwenn gwo babin, nèg ki gen bèl koulè, nèg ki chèf, depi toutan. Lè w pran l sou lame Dayiti, ou pran l ak palmantè jodi a, ou pran l a minis, gwo pasyonè k ap sipòte gouvènman. An nou pran egzanp, gen moun paske yo gen pouvwa, yo jwenn prè nan lajan ouvriye yo a 3 pousan. Alò ke pwofesè, polisye, ouvriye yo pa menm, gen ouvriye k ap mache depi 10 an nan Lona pou yo fè yon ti prè, yo pa ka fè l. E gen lòt moun sur le marché k al fè prè a 30 pousan. An nou pran egzanp, ou jwenn yon prè Guerrier a 3 pousan, mwen menm, mwen nan vann machin, mwen nan vann diri menm jan avè w, epi m gon prè a 30 pousan. Ou te gen dwa pran kòb ou a, ou al mete l labank, ou prete m li tou, epi ou tou kraze mache a. Se kòmsi m ta di w se yon krim ki fèt kont le peyi, e la a, dosye sa, se pwosè Leta ayisyen li ye tou, nan mòd pratik, kopinaj, kliyantelism, zafè ap pwoteje moun paske yo chèf, paske yo gen otorite, paske yo gen pouvwa, pandan ke lajan Lona, li ta dwe kontribye nan amelyore kondisyon lavi ouvriye yo. E si nou pran gaspiyaj k ap fèt nan Lona depi ke l egziste, Lona te kapab kontribye efikasman a amelyore lavi tout popilasyon, paske politik bay moun prè a 3 pousan paske yo gen gwo babin, yo gen bèl koulè a, ebyen, yo te gen dwa fè l tou pou nou menm ti malere, paske lajan Lona se lajan nou menm Ayisyen ki ap travay, ki dwe bay 6 pousan nan lajan ke n ap touche chak mwa nan Lona, pandan ke patwon yo ap bay 6 pousan tou. Donk, li pa kapab fèt pou de moun pèsonèlman. E yon dènye egzanp ke n kapab pran, gen de moun la, depi sou Martelly, ki antre nan Lona, Lona achte machin pou yo, yo poko janm tounen bay yon goud non. E jodi a, machin sa a pèdi valè. Si Lona ta gen pou l rekipere machin sa a, se vrèman yon pèt sèch pou Lona. E li, donk, nan enterè nou tout sitwayen, nan enterè Leta, pou modèl pratik sa yo fini. Se pa yon pwoblèm ke Lona, li sou mache finansye a, l ap fè dè operasyon. Men mentnan, fò n gade ki operasyon lalwa pèmèt li fè ak sa l pa pèmèt li fè. Men dezyèmman, plas, m ta di, aksyon, wi, tranzaksyon Lona ap fè yo, fòk yo nan enterè moun ki anndan sistèm sa, men se pa nan enterè de moun, paske yo gen pouvwa, paske yo zanmi prezidan, paske yo palmantè, se pa nan enterè yo pou lajan Ona ap depanse. Newton Saint-Just apa avoka, se yon dirijan politik e yon ansyen kandida egalman. Èske sou Michel Martelly, nou te trè enplike nan politikman, èske nou te kapab jwenn Newton Saint-Just, avoka pwofesyonèl, nan kòm avoka Leta ayisyen ankò sou Michel Martelly? Oubyen se paske Newton Saint-Just chanje de pozisyon ki fè jodi an li kapab ap vann sèvis li a yon pouvwa ke li te konn ap denonse? Bon, e, alepòk, sa ta pral depann de ki dosye. Ki dosye. Men nan dezyèmman, e, w ap remake ke pandan ke nou rete pwofesyonèl nan dosye a, k ap egzèse pwofesyon yo, men nou rete yon sitwayen angaje paske il s'agit de la lutte contre la corruption. Sa pou met nan tèt ou, Kontra sa yo pa t siyen ak prezidan Preval, yo pa t siyen ak prezidan Martelly, ni ak prezidan Privert, ankò mwens ak prezidan Jovenel Moïse. Men se avèk Leta ayisyen. Donk depi 2006, se lajan nou sitwayen ki ap pase anndan kontra sa. Nou di ke kontra sa ankò li lye ak Petrocaribe. Donk li klè pou sitwayen yo konprann ke la lit kont la koripsyon se li menm jodi a k fondamantal pou nou anndan dosye sa. Ke w pran l avan, ke w pran l jodi a, ke w pran l aprè, men sa ki bousòl nou, se la lit kont la koripsyon. E mwen menm m estime, mwen estime de tout cœur ke se yon privilèj ke Letènèl ban mwen pou m sèvi peyi m anndan dosye sa a, pandan ke pèsonèlman, mwen gen de bagay ke mwen ap benefisye. E an deyò de lajan, an deyò de onorè nou kòm avoka, men m ap benefisye plis eksperyans ankò. E se pa egzanp yon privilèj ke m genyen pou m ap travay de konsè avèk Mèt Osner Février ki gen 40 an kòm avoka. Pa egzanp, pwofesè Echezyen, m di pwofesè paske li te mon pwofesè lise Jean Jacques Dessalines lè m te an katriyèm, li te fè syans sosyal pou mwen. Jodi a, m sou menm tab avè l, n ap travay nan enterè peyi a, nan enterè pwofesyon nou. Donk, lesansyèl, Guerrier, se la lutte contre la corruption e pèmèt mwen lanse yon mesaj a sitwayen yo jodi a, kèlkeswa isi ke nou menm nou genyen nan dosye sa. Mwen menm pèsonèlman, demen maten la, leta gen dwa rele m, yo di m, ou sot di yon bagay la, nou pa kontan, retire kò w nan dosye a. Oubyen yo jwenn yon akò avèk moun Sogener yo, avèk lòt moun ki prete lajan nan ona, nou pa bezwen sèvis ou ankò. Men nou ta mande sitwayen yo, nou mande yo, nou priye yo an gras, dosye sa yo, pran yo, kenbe yo pou kapab fè swivi avè yo, paske yon fwa ke yo devan lajistis, yon kout fil p ap kapab retire yo ankò. Se depi an 2010 m ap pale de Petro-Caribe nan peyi a. Mwen kontan m wè ke sa gen sèlman 2 zan ke popilasyon an li pran dosye a pou li. Ebyen m ta swete ke chak dosye koripsyon, menm lè l konsène yon goud, fò nou tout nou anbrase yo, paske se lajan taks nou, se lajan pou nou kapab konstwi yon lòt demen pou pitit nou ak pitit pitit nou. Mèsi anpil, Mèt Newton Saint-Juste. Se nou k pou remèsye w, Guerrier. Vwala, mèsi. L'âge n'est qu'un chiffre. Toutes les informations, les actualités politiques, culturelles et religieuses sur Tichèze Ba Lakay. Abonnez-vous à nous sur Twitter, Facebook, Instagram, YouTube afin de trouver toutes les informations palpitantes au cœur.